Nou gentan wè sa trè byen. Mwen te Meksik, m pa bezwen ba nou pakou m kote m pase, nou konnen tout moun ki sot ki vin Meksik, se Chili, Brezil yo soti, gen ki soti Giyàn tou, lòt kote. Mwen m te youn nan kote sa yo, oke. Pou rezon byen detèmine, m pa bezwen di kote m te ye. E nou te vin an fanmi, pitit, madanm, konprann? Moun sa a m pa parèt yo nan videyo a pou rezon byen detèmine, oke? E nou te fè rankont sou yon gwoup avèk pastè a, nou te enskri nan yon òganizasyon depi Meksik, ou konprann? Epi, premye moun ki rele nou, ki di nou ke l resevwa done nou yo, se li menm. Epi li voye yon link ba nou, li di nou Alex sa nan ka prezante l pou nou te ka rantre sou pò ke n ap bezwen an, ki se Hidalgo. Vrèman, nou fè sa, le jou menm li te ekri m, nou te pale pou tout bagay. Epi, vrèman vre, li te kenbe kontak avè m, li te di m nenpòt sa k genyen an, nenpòt difikilte ke m ye, m a rele l. Efektivman, tout difikilte ke m ye, m toujou rele l epi l toujou prè. L pa janm pa pran apèl mwen. Whatever lè m rele l la, eskize m, tankou m te ka di an, kèlkeswa lè m rele l la. Minwi, 1è di maten, pastè Sadrack pran apèl la pou l konnen sa m genyen. Se konsa m te vin rive, rantre nan imigrasyon, anviwon zòn 8 è di swa. E nou rantre sou fwontyè la, m soti nan imigrasyon a 8 è nan demen si Dye vle. Alò, fò m di nou tout sa byen, e pa t pwoblèm m te gen non, e pa t arete m, li ban m pwoblèm non. Sof ke te gen anpil moun, anpil moun. Ou konnen lè w ap pati, se òganizasyon pou w pati, gon afè CBP One k ap regle. Moun CBP One yo, yo privilejye. Sa vle di se yo k pase avan. Menm si w te la, si w tou nan sal la, ou tou nan sal imigrasyon kote y ap trete moun nan, lè sa a w ap ka pase menm jan ak moun CBP One nan. W ap gade, salon sa a kote w wè m ye la, e sal sa a m ye la, chanm sa a, se chanm yon otèl. Mwen rantre m la, m pa t gen kòb pou m lwe otèl sa a. W ap gade. Sa se yon è kondisyone. Men otèl la, men ni. Sa se kabann nan. Si n ap gade byen. Men ni.